San jistis, pa gen lapè. San verite, pa gen gerizon. Jodi a, n ap poze tèt nou yon kesyon ki nan panse anpil moun nan sosyete a. Èske Prezidan Jovenel Moïse ap janm jwenn jistis? Jistis pa sèlman pou fanmi l, men pou nasyon an e pou Ayiti ka kòmanse geri. Bonjou fanmi yo, kòman nou ye? Byenveni sou Purpose Coaching avèk Jean. Mwen envite nou pran yon ti tan pou nou reflechi sou sijè sa a, sijè ki lou nan kè anpil moun nan sosyete a, ki se asasina prezidan Jovenel Moïse. Depi 2021, nasyon an ap chèche repons, ap mande èske jistis ap janm fèt sou dosye a. Men sa pa sèlman yon kesyon politik, se yon kesyon ki manyen nanm tout pèp ayisyen an, kèlkelanswa kote nou ye. Paske lè yon moun pèdi lavi l nan vyolans konsa, li pa sèlman yon trajedi pou fanmi l, men li vin tounen yon pwoblèm pou tout kominote a. Fanmi prezidan Jovenel Moïse ap viv yon doulè pèsonèl, men nasyon an tou ap pote yon chay nan kè l. Wi, nou konnen gen moun ki deja arete. Gen pwosè k ap fèt, men anpil fwa pwosesis yo pran parèt twò long, yo pran twòp tan, yo parèt twò konplike, sitou nan peyi nou. Nou ka santi ke jistis la p ap janm fèt oubyen l twò lwen. Men menm jan yon terapis di l, gerizon pran tan, li se yon pwosesis, e menm si l difisil, li enpòtan pou nou kenbe espwa nou. Ann sonje, se pa sèlman Jovenel Moïse kòm moun ki bezwen jistis oswa madanm ni ak pitit li yo. Se yon nasyon, se nasyon Ayiti an tou ki bezwen jistis pou l ka geri. San verite, san reparasyon, li difisil pou nou gen lapè nan peyi a. Lè yon nasyon ap travèse yon doulè konsa, nou bezwen plis pase diskou politik. Nou bezwen espwa. Nou bezwen chita ansanm. Youn tande lòt. Youn sipòte lòt. Rete nan lapriyè, nan solidarite. Kenbe kouraj nou pou nou ka leve tèt nou. Rete dyanm, epi tann moman an. Tann moman pou jistis lan fèt. Wi, kesyon an toujou rete. Èske prezidan Jovenel ap jwenn jistis? Nou pa konnen. Nou pa konnen paske nou pa konn kijan bagay la ap fini. Men nou menm, n ap kontinye mande jistis pou tout moun ki te patisipe yo pran prizon. Nou konnen ke san jistis, pa gen vrè gerizon pou pèp ayisyen an. Men pa bliye tou ke jistis, se pa sèlman travay tribinal li ye. Li se yon responsablite kolektif. Li mande nou tout, kòm pèp, pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou kanpe kont koripsyon, pou nou mande verite, epi pou nou viv ak zye nou ouvri, pou yo pa ba nou nenpòt bagay kenbe. Lè chak sitwayen mache nan limyè verite a, nou vin pati nan pwosesis gerizon nasyonal la. Paske jistis pa fèt sèlman nan sal tribinal. Li kòmanse nan kè chak moun, chak pèp ayisyen, ke se Ayiti, ke se aletranje. E m ap di nou ankò, si nou mande jistis pou prezidan Jovenel, l ap jwenn li. Li gen dwa pa jwenn li lè nou vle l lan, men n ap jwenn li. E m ap di nou mèsi, pa bliye abòne, pataje e kontinye priye pou verite ak jistis fèt pou prezidan Jovenel e pou Ayiti. N a tande m yon lòt fwa. Mèsi.